Hola, hola mes amours, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. Jodi a se yon plezi pou Chantal tounen avè nou ankò nan yon nouvo ti videyo. Jan ke nou ap gade a la cheri m yo, nou pral montre w kòman w kapab reyalize yon mask pou cheve w, ok? Pou grandi cheve w. Ce sont des bons ingrédients, ok? Nou abitye itilize tout sa ke nou ap montre yo, nou abitye fè yo deja, ok? Jan ke nou wè la, nou wè kawòt, nou wè pòmdetè, epi nou wè diri la, sa se diri, e nou itilize diri kampo a, ok? Avan nou ale pi lwen nan videyo sa cheri m yo, nou pap pase sou ti moman sa pou nou di mèsi avèk chak grenn abòne nou yo, mèsi avèk ou menm ki toujou like a chak fwa ke ou fin gade videyo a, mèsi avèk ou menm ki toujou kite yon kòmantè pou nou. On gran mèsi ou menm ki toujou pataje l, pataje l avèk yon de twa fanmi, yon de twa zanmi pou nou. On gran mèsi. E ou menm ki ap gade nou la pou la premyè fwa, ki poko abòne ansanm avèk nou, kisa w ap tann pou w abòne ansanm avèk nou? Nou ba ou yon minit pou w peze ti bouton wouj lan, epi w ap peze ti klòch notifikasyon an a chak fwa ke nou poste yon videyo pou w kapab resevwa l, ok? On gran mèsi dèske avèk ou menm ki deja fè li. Mèsi. Ok cheri m yo, nou pral pase tousuit nan videyo a, ok? Jan ke nou ap gade la cheri m nan, nou wè gen kawòt la, nou gen pòmdetè, nou deja lave yo. Sa se diri, nou deja lave l osi. Se demi tas ke nou itilize, ok? Nou deja lave li e nou itilize diri kampo ou menm nenpòt diri ke ou genyen, ou kapab itilize l san pwoblèm, ok cheri m yo? Ou kapab fè resèt sa chak semèn, ou menm ki genyen fòt porozite, ok? Ou menm ki gen ba porozite, w ap itilize li yon fwa pa mwa. Sa depan de kijan cheve w ap kase, kijan cheve w fèb. Resèt sa li menm, li fè cheve w di, ok, li fè cheve w di, li bay cheve w fòs. Ou menm ki gen cheve w ap kase, ou kapab itilize li chak semèn. Ou menm ki gen fèb porozite, konnen diri se pwoteyin ke li ye, ou p ap kapab itilize l chak semèn. Sa depan de jan cheve w ap kase, ou kapab itilize l chak 22 jou, ok, oubyen 15 jou. Mwen, m ap itilize li chak mwa. Mes amours, porozite mwen chanje, mwen te koupe cheve yo, mwen te koupe pwent cheve yo ki te gate yo, ki te danyan, ki te maltrete yo, mwen te koupe yo, ok. Mwen porozite m chanje, m p ap ka itilize li chak mwa nan, chak semèn nan cheve m, m ap itilize li pou tifi m nan chak semèn, ok. Sa se premye pati an. M ap itilize kawòt, pòmdetè, lòt semèn m ap itilize lòt engredyan, men baz resèt la se diri ke. Ok cheri m yo. Sa ke nou pral fè, jan ke nou wè a, mwen gentan lave engredyan sa yo, kawòt, pòmdetè, nou konnen kawòt rich an vitamin A, ok. Li vrèman efikas pou cheve, li vrèman bon pou po, pou cheve, ok. Ou kapab itilize li nan resèt yo. Ya cheri m yo. Jan ke nou wè m ap fè a la, n ap koupe kawòt nou, n ap koupe pòmdetè nou. Ok, nou pral mete yo bouyi. Mwen deja lave diri a, mwen itilize demi tas, ok, se pou mwen ansanm avèk yon ti pitit. Ou kapab itilize l pou timoun, depi timoun nan gen apati 2 zan, 1 an tou, paske li pa gen okenn engredyan ki kapab alèji ansanm avèk timoun nan, ou kapab itilize l nan cheve timoun nan. Fòk ou konnen tou ki porozite timoun nan genyen pou pa itilize chak mwa. Si li gen ba porozite ki fèb, pou pa itilize chak mwa nan cheve l pou pa kase cheve a, ok? Si w poko gade videyo tès porozite a, nou envite w al fè sa kounye a, ok, pou konnen kijan pou itilize li nan cheve w. N ap itilize l chak semèn, tifi m nan gen fòt porozite. Ok, m ap itilize chak semèn nan cheve mwen. M p ap ka itilize chak semèn, m ap itilize li chak 22 jou ou dimwens mwa. Jan ke nou gade a la cheri m yo, sa se diri a. Nou pral mete li bouyi, nou pral mete yon kantite dlo. Fòk ou mete yon kantite dlo pou li byen kwit. Ok, fòk ou mete yon kantite dlo pou li byen kwit, paske mwen p ap kase l. Depi l byen kwit, pa gen okenn ma k ap rete nan cheve w. Make sure mete anpil dlo pou li kapab byen kwit, pou l byen kraze. Nan moman ke ou pral blende li, pou li kapab rete byen mou e pou l pa gen okenn ma rete ladan, ok? Ya. Ok, cheri m yo, sa ke nou pral fè ankò. Ok, bebe m yo, sa ke nou ap ajoute ankò nan resèt la, n ap mete yon ti lwil doliv ladan, ok? Yon ti lwil doliv extra virgen, ok? N ap itilize yon ti lwil doliv, yon kiyè, ok? N ap itilize yon kiyè lwil. Wè, n ap itilize yon kiyè lwil, cheri. Pa itilize kiyè sa yo. N ap itilize yon kiyè lwil doliv. Apre sa, n ap itilize yon kiyè lwil kokoye. Ok, cheri m yo. M p ap itilize okenn d'huile nan cheve mwen, se sa k fè m ap oblije mete lwil ladan. Ou menm si nan aswè ou te itilize bain d'huile nan cheve w, ou kapab pa itilize lwil, ou kapab pa mete lwil nan diri a pandan ke li ap bouyi. Ok, cheri m yo. Jan ke nou ap gade a la, li sou retouf lan, ok? Li sou retouf lan la, nou pral limen dife anba l pou li kwit e byen, byen kwit, pou lè nou pral blende l, pou li kapab blende byen, pou l pa rete avèk okenn ma. Ok, cheri m yo, pou l pa rete avèk. Ok, jan ke nou ap gade a la, se konsa. Nou wè gen diri a ladan, epi kawòt, pòmdetè la. Ok, li ladan, nou pral kite li. Nou mete lwil doliv, lwil kokoye. Ok, cheri m yo, nou pral kite li pou li byen kwit. Nou prale bouche li pou li kapab byen kwit. Apre sa, nou pral blende l, nou pral mete l frèt pou nou aplike nan cheve nou. Epi nan cheve ti pitit la. Ok, cheri m yo, n ap wè talè konsa.